Abòne chanèl lan, pataje videyo yo, like, epi pou n ka ba w plis videyo. Salut tout moun, sa depan de lè w ap gade videyo. Videyo jodi an se 3 meyè fason ou kapab ekonomize batri telefòn ou an. Espesyalman gen moun ki konn sou WhatsApp epi nivo ekleraj telefòn nan bay zye yo pwoblèm. E ke m pral montre w kijan ou kapab desann ekleraj telefòn nan e an menm tan w ap ekonomize batri telefòn nan. Pou fè sa, ou prale sou WhatsApp. Lè ke ou rive sou WhatsApp, ou prale sou 3 ti pwen anlè yo. Ou prale sou paramèt, epi w ap antre nan diskisyon. Lè ke ou rive sou diskisyon, w ap jwenn tèm, w ap jwenn klè epi sonb. W ap seleksyone sonb epi w ap oke l. Lòske ou seleksyone sonb epi konsa ekleraj telefòn nan dezaktive otomatik. E ou ka fè sa nan Play Store tou, w ap ouvri Play Store. W ap ouvri Play Store, ou prale sou 3 ti ba yo, ou prale nan paramèt, epi w ap jwenn tèm, ou ka mete li sou tèm sonb, epi ou ka mete li tou sou tèm pou ekonomize batri telefòn nan. Pou fè sa, senp. E dènye meyè fason tou ou kapab fè sa, se ale nan tèt telefòn ou an, epi w ap redwi nan liminozite telefòn ou an, kote ke w ap desann enpe nan ekleraj telefòn ou an. Ou desann enpe nan ekleraj telefòn ou an. Meyè fason ou kapab fè sa ankò. Lè sa, epi zye w p ap ni fè w mal, epi w ap kapab ekri nan WhatsApp tou san pwoblèm.